Men fò match la pran fen. Fò gon ganyan, fò gon pèdan. Si s on gè entre le ciel et la terre, se kisa k ap genyen? Le ciel ou la terre? La terre, c'est les œuvres de la chair. Le ciel, c'est le verset 22, Galates chapitre 5. Kite m li l pou ou menm, m salye w wi nan l'heure de la prière. Le grand je suis, m salye prezans ou, m renmen w. M renmen w. Zanmi fidèl, zanmi de tout maux, le conseiller des conseillers, prince de la paix, le monde en guerre. Prince de la paix, l'église en guerre. Amen. Entre le mal et le bien, entre le ciel et la terre, l'église en guerre. Ann al nan Galates chapitre 5. Oh, m salye prezans ou Adonai. Ann al nan Galates chapitre 5 ansanm avèk mwen menm. Amen. Ann al li ansanm avèk mwen. Oh, glory be to God. Ann al nan Galates chapitre 5. Li pral eksplike. Li te di, mache selon l'Esprit de Dieu. E lè sa w p ap akonpli les désirs de la chair. Le verset 16. Marchez de quoi? Selon l'Esprit, grand E, qui parle du Saint-Esprit, et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Depi w pa mache selon l'Esprit de Dieu, ou pa ka pa akonpli dezi lachè. E l'Esprit de Dieu ki sa l ye? L rele l'Esprit de vérité. À Wave FM, il est 1 heure. L'esprit de vérité que le monde pa ka resevwa. Que la grâce et la paix de Jésus avè w. E la pral di w la chair, le verset 17, a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Li di lachè gon dezi ki kontrè a sa Sentespri Bondye renmen. E lespri a gen de mèm. Ah, kite m fon ti pale avè w aprè midi a, mes frères bien-aimés. Se levanjil sa ke nou bezwen retounen nan yo jounen jodi a, mes frères bien-aimés. Pou n pa bay tèt nou manti, pou n ap pale de sove, sove nèt. Paske yon moun sove gen fatra l pa ka ladan l. Yon moun sove l ka fè erè paske nou pa Sentespri, men l abite an nou.